Rosie la. M gentan ba M pa janm tande Joana non men. M pa konn fè tout tan sa m pa tande manzè non men. Ban m bay manzè yon bri mwen. Pandan sone manzè pa pran telefòn nan. Sa k pase manzè genlè okipe men. Kèt, telefòn m ap sone, kiyès k ap rele m lan? Alo, cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Oh, m pa tande w menm non. E vre w anvi wè m? Wi cheri, m anvi wè w baby. Joana, ou lage m baby. Wi cheri. Wi, m konnen vre cheri. Anvi wè m, tandiske menm yon goud ou pa t menm ban m menm. Ou pa gen yon goud nan mouda w bezwen fanm. De tout fason cheri, m anvi wè w baby. M anvi wè w e m ap chache wè w kanmenm. Wi, bye Nandyèf. Bye, n ap pale cheri. M ap vin wè w wi baby. A depi m di w m ap vin wè w, sipriz. Ay, m gen anpil bagay pou m ba ou cheri, m gen anpil bagay pou m ba ou. Wi men, non m te jis vle, sa w ap di la cheri, ou di ou pa t konnen m te sou anyen, m te jis vle fè w sipriz. Enben ok cheri, sipriz m ap fè w, m ap vin wè w cheri, m ap pot anpil bagay pou ou, anpil bagay. Ok bebe. M fè w konfyans wi cheri, m konnen ou menm, ou p ap twonpe Jeff. I love you too baby. Mwa, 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 mwa. Love you. E ou menm, kòman w ye? Anfòm, anfòm, m ap panse de ou. E vre? Cheri, ou bèl anpil wi. E vre, mèsi anpil. M gen yon ti mennaj la, li pa menm kanpe sou anyen menm, epi tou li bezwen Bon konnen cheri, bon konnen sa m ka fè, ou konnen sa m ye. E vre? Kisa w ka fè menm la? Ou konnen tout sa m genyen, tout sa m ka fè. A cheri, ou bon konnen jan bagay yo cheri. E vre? Anben pale m non, mwen m cho mwen, m pa ka tann, m pa ka fè pou atann mwen menm. Bon ou konnen mwen, m gon gran frè m lòtbò a la k ap pale bagay sa yo. Ou konnen m gen paspò a, bagay sa yo, viza. Wouy, m santi m cho, chalè. Ou pa wè se bay tèt ou. M tou ba w bo sa pou pwomès la, pou pwomès mwen an. Ah, ou konnen cheri bagay sa yo, ou konnen m gen, ou konnen tout sa w vle m ap la pou ou bebe. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen m renmen w anpil. Wi. E pa gen anyen k ka fè m pa renmen w ankò cheri. Ni mwen tou, wi, m renmen w tou wi. E sa w fè ak ti vakabon w ap kite oswa. Ah bon, pa gen anyen nan mouda l la mete m la fè pou atann mwen. Kite vakabon an menn, kenbe avè m cheri. Mwen menm, sa m fè l? Kote m pral avè l? Ou konnen m renmen w cheri, m ap toujou rete ansanm avè w. Ni mwen tou wi cheri, m renmen w wi. Ah. Woy. Ki moun sa ye cheri? Cheri, ou rekonèt moun sa? Ah, m ap pale avè w, ouvè bouch ou pale avè l non. Mari m nan wi. Woy. Epi mari w baz, epi ah m pa konprann bagay sa yo, kijan, kisa k ap pase konsa? Non, li toujou ap ban m pwomès la mete m tann, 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 mwen m te jis pa t ka tann ankò mwen menm, m te jis pa t ka. Bon, ban m di w menm, kisa w vle? Kisa m vle, ou pa konn sa fanm vle nan moman, di sa m pa ka tann, tann pou m fè pou atann non. Èske m pa di w konsa m gen sipriz pou ou baby? Kot sipriz la? Sipriz la, anben pa sipriz la ou vin jwenn li la? Oh, bon ou konnen sa, m ap bay tout sa l bezwen. Menm pati m ap fè l pati. Bon ou pa ka fè sa w ap. Ou pa ka fè m pati, l ap fè m pati, ou ka fè m pati. L ap fè w pati? Wi. W ap plede pwomèt moun nan. Bon moun nan pa pou atann, kijan pou l fè l ap tann ou menm? Ok, ban m di w. Yo frè m pa pale avè w frè. Ah, m konprann. Vin nan madanm mwen, baz mwen, mwen ta di w sa m te ka fè w la, baz mwen. Yo m tèlman sezi la, nan kè m pou ta ye frè. Bon mwen menm, e kon w pa t ka fè m anyen, e pa ta kite m fè m anyen, bòs. De mèt. Cheri ban m di w menm. M di w konsa, m gen sipriz pou ou cheri. Men poukisa nou menm fanm ayisyèn nou konsa menm? Se pa de kesyon de konsa, m pa ka tann ou la. Toujou Ana. Nan lanmou, fòk ou toujou jwenn sa, men fòk ou toujou jwenn yon ti ridikil, yon ti pasyans. Ou konprann? Sa vle di ba yo se pasyans yo ye. Fòk ou aprann soufri pou yon moun ki renmen w. Bon sa m di w la, nan moman m ap pale avèk ou la, m te gentan. Soufri nan moman di sa la? E vre. Si w te konnen kisa m t ap prepare pou ou nan moman sa, ou pa t ap janm fè m sa w fè a. Ou t ap prepare, m poko prepare. Ay bay way prepare avèk bay te kitan gen menm yo pa menm. Antouka, m kontan anpil sa w fè a, Joana. Bòn chans. M swete ke ou pa regrèt sa w fè a. M pa regrèt. Yo, frè m. Baz mwen, ban m di w menn. Wi, Black Fresh, wi. Ou wè tout bagay m te di w konsa menn, pwopote mwen, m te ka bay fanm nan menn. So, koupe sa yo baz. Ay fanm nan menn son manman vèmin li ye. Manzè pa bon menm menn. Djòlè, djòlè. Wi, m fèk jwenn manzè avèk yon nèg la baz menn. Ti pawòl l ap bay, ti pawòl l ap bay. Ou konnen fanm ayisyèn yo pa konn sa yo, yo pa konn sa yo vle menn. Sa vle di yo pa gen pasyans. Tchaw, tchaw. Yeah. Ok man, m ap rive sou ou nan baz ou baz. M ap vin kote w. Yeah. Ah cheri, apa misye ale kite w? Bon, ou te di w ap kanpe ansanm avè m l ale wi, fè l kanpe. Ah cheri, nan m t ap ba w wi, m p ap ka kanpe ansanm avè w non, e m p ap ka rete ansanm avè w, se pa m t ap ba w pou te pase. E m a ou vin kite w la, m ap deplase, m ap pati m pran cheri. Oh! Ah, m pa ka fè, m pa ka fè anyen pou cheri, paske se pawòl m t ap ba w. Tout pwomès sa ou fè m la, ou fè mari m kite? Ah, pwomès ki bò m te gen, m pa t gen anyen non cheri, se yon pawòl m t ap ba w m te ka pase sou ou, dja m ap lage m yon fwa, m p ap ka rete ansanm avè w. M p ap ka rete ansanm avè w, dja m pa ka fè anyen pou ou. Mwen nan lavi sa pa gen pasyans. Sa m pral fè menn? Antouka m ap tann misye m wè sa l bezwen menn m pa konn si misye bezwen mechan ou bagay. Tout kou fò y pran yo li pa ka pa pran yo. Ou konprann? M ap swiv pou m wè si misye ap pran yo. Ou konprann? Tounen andeyò peyi a menn. Black Fresh! Oh, sa k gen la menn? Kowona deyò menn, sa k pi byen frè? Kowona ba, pwoblèm nan fanm nan pa de kowona. Bon, m di kowona deyò epi w ap pale. Lè moun di w p ap pran bagay yo ankò menn. Ah, m p ap pran bagay yo non menn. Kòman sa menn? Fanm nan menn, imajine w menn sa fanm nan fè m menn. Imajine w, imajine w, imajine w. Ah monchè, bay, sa vle di bon m te ki t ap travay pou ou, oblije w jan ye ye lajan m mwen m konnen m pa konn anyen ankò. Yo, ou wè tout bagay m te gentan di pou pote yo menn. Just flush yo menn. E èske lajan m la ap tonbe? Mwen m te gentan travay yo, afè w la. Bon m di w menn. M kwaze manzè ak yon sèten, li yon dyefli, manzè ap di m menn, yon ti patnè menn. M toujou wè misye, men lè m wè misye a, m demontre misye kòmsi m pa janm konn wè l. Kijan misye rele ankò? Misye se yon nèg k ap mache blofe fi sèlman menn. Ah! Jeffly wi menn! M rekonèt misye! Misye, wè baz, on ti pikan misye ye papa. Oh! Misye Yo, misye se lang nan lang a madanm yo menn. Ah, bon, ou miyò menm se pa souvan sa yo jwenn li w ap pale. Sa pou di m. Misye pa jwe non menn. Sa pou di m menn. Epi se blofè menn. Yo. Anpil li wòs. Antouka menn, se li m te vin di w konsa menn, tout bagay yo mwen bloke tout bagay menn. So m pa konn non ankò menn. Bon, jan ye la, m p ap ba w manti. Se ki ta travay pou ou, se kòb mwen m konnen, ou konprann, ou pa bezwen menm ban m lòt pawòl, mwen m te ki ta travay pou ou, mwen se kòb mwen m konnen. Yo, sa pase menn, lakay la, lakay la menm, m gon ti manje, an n frape non menn, on lage menn. Al manje. Al manje, e konsa, m gentan konnen men, se la m ap jwenn ou menn. Ebyen. Sa pase menn, bon madanm ou ye. M ap rete menn, m ap rete pito ale pito menn. An ale monchè. Polis pa dakò moun pa soti menn. Ah monchè, m di w an ale mwen. Ya pa menm ou ye. Ou wè fanm ayisyèn menn. Mwen pa janm wè fanm ayisyèn ankò non. W ap pran fanm ayisyèn? Fanm ayisyèn dous wi menn. Yo ka dous tou. Men e pa se dominikèn mwen an. E pa ti a wi men fanm ayisyèn. Papacita. Papacito monchè. Wap fè m la. Mamacita. Papacito, Haitiano. Haitiano.